Nan zile Lagonav, bagay yo pa bèl ditou. Kote ke asasen yo pa rive idantifye, rantre nan kay, pran 2 timoun w ap gade sou kote m nan la, youn gen 4 an e youn gen 6 an. Daprè enfòmasyon yo ta fè konnen ke manman timoun sa yo kite timoun yo anndan kay la, li sòti, l al fè bezwen e vini l vini, li pa jwenn timoun yo anndan kay la. Aksyon sa pase ki se mèkredi 18 fevriye 2026 la nan zile Lagonav. Kote ke asasen an pran timoun sa yo, l al retire lavi timoun sa yo, yo touye timoun yo avèk kout wòch. Wi, avèk kout wòch yo touye timoun sa yo. W ap gade sou kote m nan la. Se vrèman tris pou wè kòman lòm nan li menm tèlman kriyèl, lòm nan tèlman mechan. Bagay yo rive nan yon nivo nou pa ka sipòte ankò. Men kòman imigrasyon nan tè Sendomeng, w ap gade pou wè kòman sitwayen sa ap bo ansanm avèk madanm sa la. Yo ta fè konnen ke misye nan pakou imigrasyon, kote ke l ap ranmase Ayisyen ki ilegal nan Sendomeng, ebyen, yo envite misye pou l vini nan ranmase moun nan jou la. Kisa yo fè? Yo fè misye rantre lakay li, al pran madanm ni ki ilegal, ki se yon Ayisyèn, epi fè l depòte madanm nan. W ap gade pou wè, anvan misye voye madanm nan ale nan peyi li, Ayiti, misye oblije ap bo ansanm avèk Ayisyèn nan. Se foto sa k ap fè aktyalite sou rezo sosyo a la pandan tout jou sa la. M p ap ba w manti, se vrèman terib pou w gen madanm ou e tèlman antre nan yon bagay pou ou pa vle wè moun, men yo menm vin fè w pran pwòp madanm ou pou depòte l, voye l nan peyi Dayiti. Nou te kontan pou nou vin pataje ti bout videyo sa ansanm avèk ou e n ap mande w tanpri abòne, like sou Real Haiti Info. Grenn bagay ou gen pou fè, fè videyo sa rive pi lwen. Nou renmen w anpil.